Se yon aparèy k ap desann, k ap sot anwo, k ap desann sou latè. Kote l desann sou latè a, depi se moun ki gen so anlèvman sou ou, pye w gentan anndan aparèy la. Woy! Se pa yon peryòd w ap gentan di moun, èske w p ap monte? Èske w pa prale? Gen yon otomatism espirityèl ke pèsòn syantifik pa ka kalkile. E kote l desann nan, pye m gentan ladan l lontan. Pye moun ki gen so anlèvman an gentan anndan l lontan. Li desann a tout lis la. Sa fè m mal. Moun nan ka bò kote w la, ou pa gentan di l orevwa. Menm teke w pa gentan teke l. Pou w di m santi yon bagay. Sa yo rele char de l'enlèvement. Latè pral sekwe. Alelouya! Paske tout mò sa yo, pou yo resisite, fò latè sekwe. Latè pral sekwe a yon magnitid mwen d'une seconde. Maten an, Sentespri t ap di m, li di, Amel, ou konnen so anlèvman an, se pastè a pou bay li. Li di, si yon pastè pèdi, li pa ka bay so anlèvman pou sove. Kòman yon prèt katolik pral ba w so anlèvman? Kòman yon pastè ougan pral ba w so anlèvman? Kòman yon pastè plas adò divòse remarye plas ado divòse remarye ka ba w so anlèvman? Kote l jwenn so a? Yon pastè se yon distribitè de sali. Paske kote l kanpe a, l kanpe, li kanpe nan yon kafou, se li k ap oryante pou di men chemen sali a. Se sa fè m ap di nou, levanjil sove a, li pa nan griyen dan a pèsòn. Depi se legliz tonton w, matant ou, kouzin ou, legliz fanmi w, se la w atache, ou pèdi. Moun pa atache nan legliz fanmi. Moun atache yon kote nanm w ap oryante pou lesyèl. E menm si mari w te pastè, si w gade w wè se radòtè li ye, vire do w. Si w dakò, ou sou wout, ou dakò pou gen son, ou li te mèt pitit ou ki te pastè, etsetera. Kouzin, kouzen, fanmi, bon zanmi. E lè a rive wi. Lè a rive pou di tonton, ou se tonton m vre men orevwa paske m pa wè sa w ap regle. Pou di papa orevwa, m pa wè sa w ap regle. Gade w, gade yon timoun derespektan, pèmèt, e nan menm ou leve, wi gen sa yo. Ou wè nan sali fò w vyolan. Se yon aparèy.